Epi tou, ou annik rele nèg la nan yon apèl videyo. Epi tou cheri, m pa di w pou danse, paske se pa tout moun ki konn danse. Men èske m kwè tout moun te gade ti fim, ti fim. Bonjou, bonswa tout moun, kijan nou ye, kijan nou ye? Jodi a m pote yon nouvo videyo pou nou. Jodi a nou pral pale ansanm de relasyon a distans. Relasyon a distans, pa bliye anpil moun souvan ap jije yon moun ki nan relasyon a distans, yo toujou ap di ke se pèt de tan, yo toujou ap di ke moun nan li pa fidèl, li pa sesi, li pa sela, yo toujou ap di moun sa li ap trayi, yon bann, yon bann, yon bann bagay. Jodi a m vin pale de sa, m vin pale de ou menm ki nan relasyon a distans, kisa ou ka fè selon mwen menm pou relasyon a distans ou pou li mache, byen ke anyen pa janm pafè a 100 pou 100, men ou menm ou konnen gen efò ke ou menm ou fè bò kote pa w, si gon erè ki pase, li pa soti bò kote pa w, li soti bò kote moun nan, mieux vaut l soti bò kote moun nan olye ke se bò kote pa w li soti. Donk timoun nou pral pale ansanm, si w potko fè sa, m ap mande w pou w abone avèk chanèl lan, m ap tann ou pou antre nan fanmi nan epi pou nou grandi, grandi ansanm. Relasyon konsa, w ap bezwen fè yon travay avèk tèt pa w. Paske sa mande, ou pral nan relasyon avèk yon moun ki pa bò kote w, sa mande, fòk ou gen lanmou avan tou, fòk ou gen pasyans, fòk ou, paske ou pral fè yon bann, yon bann sakrifis, e lanmou an, kòmsi m te ka di w se tèt flèch la, lanmou an se li menm ki ap dirije tout rès, tout rès, tout rès bagay k ap vini aprè yo. Si pa gen lanmou, ou p ap ka fè, ou p ap ka fè sakrifis, ou p ap dakò soufri, ou p ap dakò ret pasyan, paske lè w voye je w otou de ou menm wè moun ki ansanm, men kisa k ap regle, lè w gade w wè sa te ansanm avèk sa, sa gentan al jwenn, al jwenn mari l, ou menm ou toujou, ou menm ou nan relasyon an toujou. E tout bagay sa yo, lè w gade yo, fòk ou gen pasyans, fòk ou fè konfyans tou, fòk ou ka fè konfyans avèk moun ke w avèk li an. Se ou menm ki pou aprann moun sa, pou moun sa fè w konfyans. Paske yon moun pa ka annik rete konsa, li pral fè w konfyans konsa. Non, se ou menm ki pral fè moun sa, li fè w konfyans nan fason ke ou pral aji, nan fason ke ou pral ye ansanm avèk li, nan fason ke ou pral ouvri w. San w pa gen anyen w ap kache, lè moun sa vini kote w, telefòn ou sipoze disponib. Telefòn ou pa ka sou vibrasyon, telefòn ou toujou fèmen oubyen telefòn ou toujou gen pwoblèm lè moun sa vin kote w, imedyatman moun sa li p ap fè w konfyans. Se ou menm ki pou fè moun sa li fè w konfyans. Lè moun sa li rete, li ap pale ansanm avèk ou, l ap pede rele w, li pa ka jwenn ou, tanto ou jwenn ou, o m tèl kote la, moun nan, ou di moun nan ou tèl kote san w pa t menm avèti l ke w ap soti. Tanto ou agoch, tanto ou adwat, moun sa li ap di, ou se yon moun, kòman m te ka di sa, ou se yon moun pye boudre. Moun sa li p ap janm santi ke li an sekirite. Relasyon a distans, ou rete nan yon zòn, tout moun, tout, kòmsi moun, tout, lè moun nan gentan konnen w nan relasyon a distans, moun nan gentan ap veye w. Moun nan ap veye w pase mari w. Moun nan pa anyen pou ou non. Koze fè respè w. M pa di w pa salye jèn gason bò lakay ou. Men ou pa ka nan fouk jèn gason. Ou pa ka kòmsi sa la, 3 jèn gason pwoste ap pale la. Moun nan zòn nan se moun yo di w a tout wi. Moun nan rete rive yon moman li vin ap di sa. Olye ke se ou menm ki di bon, li a entèl, li pran entèl, li kouche entèl, li sesi, li sela. Pito se moun ki ap envante, ap imajine, ap di ou pa ka ret konsa olye ke se ou menm ki bay a di, a di sou lè ou nan relasyon a distans. Ok ankò timoun, relasyon a distans ankò, sa ki vin e vrèman, vrèman bagay nan relasyon a distans ankò, sa ki yon lòt, yon lòt, yon lòt eleman kle ankò. M pa w al achte bèl kilòt ou la, w al achte bèl anlè w la cheri m. Epi tou, ou annik rele nèg la nan yon apèl videyo. Epi tou cheri m, m pa di w pou danse, paske se pa tout moun ki konn danse. Men èske m kwè tout moun te gade ti fim, ti fim Elèn avèk Anòl, kote Elèn kenbe poto, Elèn ap bese, monte desann avèk poto. enpòtan ankò, timoun, se pou onèt ansanm avèk moun nan ou ansanm avèk li an. Si ou achte yon bagay nan yon pri, di moun nan egzak konbyen pri li vann nan. Pa al monte kòmsi al fè tranzaksyon sou moun nan, bagay la vann yon pri, al di l ke li vann plis ke sa, epi kounye a lè moun nan vin dekouvri sa, ou menm ou parèt lèd, ou pa parèt bèl ditou, lè moun nan vin dekouvri ke ou ap fè ti kou sa yo sou li. Si w bezwen 1000, di, just di moun nan ou bezwen 1000. Men pa al di moun nan ke yon bagay ki vann yon tan, pa al monte l, paske si l vin dekouvri l, e on lè, gon lè si w ap pran abitid fè sa, gon bagay l ap vin dekouvri ke l pa pri sa, donk w ap parèt trè lèd moun sa, sitou si se nan kòmansman relasyon w ye ansanm avèk li, li p ap wè sa byen ditou, ditou, ditou pou w ap fè l sa. Donk, m panse m fini, m di tout bagay, m pa konnen kisa m te ka ajoute ankò. N ap wè byento nan yon nouvo videyo. Bye bye.